Se nou ki bezwen chanjman an, se nou ki bezwen pou jenès la gon demen an, epi lè fini tou n ap detwi pwòp sistèm pa nou. Len pa vle wè lòt, len pa vle pran sant lòt. Si yon Ayisyen reyisi jodi an, li pè pou lòt Ayisyen an pa konnen pou l pa pwanyade l, pou l pa tiye l. Si yon Ayisyen ap manje yon plat manje, l prè pou l kouvri manje l la pou lòt Ayisyen an pa wè, pou l pa pwazonnen l. Men poukisa nou oblije detwi tèt nou konsa? Yo ba nou yon non malveyan, nou pran non an pou tèt pa nou. Si yon jèn ap fè yon bon bagay, nou p ap met limyè sou li pou nou aplodi l. Men lè ke nou wè bagay la fè siksè, nou prè pou nou peze kou l, nou prè pou nou sal li, pou nou parèt bèl. Lè nou swiv yon moun sou rezo a, pou ki rezon nou swiv li? Èske se paske l fè chawa pete? Èske se paske l ba nou plezi? Èske se paske l motive w? Si chak jou m te leve m te pale de fanm ak gason, m te pale de chawa, konbyen moun ki t ap vle swiv mwen? Konbyen fwa w wè yo bay yon jèn nan kominote nou an pri Nobèl paske l ap fè yon bagay ki byen? Men non, kite l fè yon salte jodi an, lè w gade yon videyo toutouni l soti deyò, se lè sa l ap popilè. Y ap rele l atis. Y ap ba l pri Nobèl. L ap sou tout rezo, sou tout entènèt, sou tout YouTube. Ou fè jèn nan konnen si l ekspoze tèt li, ekspoze kò l, vann kò l, lè sa w ba l vizibilite, lè sa w ba l ankadreman, lè sa w fè l santi li s on moun. Konbyen nan nou ki sipòte yon jèn nan kominote nou an ki ap grandi? Nou p ap fè l. N ap toujou chèche bò kote moun ki popilè. Enben aktyèlman la jèn sa ke nou ap gade la a, li toujou ap bay konsèy sou rezo a. Li bay konsèy avèk jèn ki vle tande l. Li bay konsèy ansanm avèk moun ki vle pran l. E li ouvri opòtinite avèk jèn ki santi yo bouke avèk lavi. Men èske w te konnen anpil moun pa kontan nan kominote a? Paske jèn sa lè l te vin sou Facebook li pa t vin ekspoze tèt li. Men li vin aprann, li kreye nan mitan nou nan kominote a pou jèn parèy li yo ka gon demen miyò. Men anpil moun pa kontan sa nan kominote a. Sa ki ban m raj, se lè on jèn fi fè on tenten nan kominote a, nou tout bezwen ti tèt videyo a. Ke w te granmoun, ke w te timoun, w ap pataje l nan tout gwoup WhatsApp. Men lè jèn fi sa deside di l ap pran tèt li, pou l kanpe nan sosyete a, menm pou l te vann nan bak sirèt, menm si pou l te fè on pate, pou l te fri, pou l te met sou rezo a, nou p ap sipòte l. Men nou prè pou nou aplodi l lè l ap fè yon bagay sal. Se sa k fè l panse ke si l fè yon bagay sal, si l voye yon de twa foto ba ou, petèt w ap ede l, w ap epole l, w ap ba l yon 20 dola. Enben, jèn sa ke w ap gade a ki rele Shamana Eudes ki toujou ap motive jèn yo sou rezo a. Li ouvri yon konpayi ki gen plis pase 6000 jèn ayisyen. Pandan ke nou ofri yo lekòl, yo aprann kou anglè, yo gen kou espanyòl ladan l pa yon liks pou yo. Pandan ke nou pèmèt ke yo ka fè kòb pou yo fè pwòp biznis pa yo. Pandan ke yo menm yo jwenn ankadreman pou nou ede yo grandi, pou yo aprann renmen tèt yo. Nou pa sèlman mete yo nan yon pwogram pou nou mete yo, pou nou lage yo. Enben, jèn sa ke ki kreye opòtinite sa, li jwenn anpil, anpil, anpil moun vle atake l nan kominote a. Sosyete a kraze jenès lan. Nou menm nou anfondre yo nan twou. Nou pa ba yo valè. Nou sèlman montre yo gen valè lè yo fon salte. Menm ti jèn n ap rele bandi yo nan kominote a, èske nou te konnen se viktim sosyete a ke yo ye? Yo viktim nou menm paske yo pa t janm jwenn valè depi lè yo te piti. Depi lè yo te konn nan lari, nou te konn rele yo timoun sal, timoun lari. Men jodi an, yo vin sipèsta nan bandi. Nou ba yo non pote. Nou ba yo tout kalite non pote. Nou wè yo se bèt nwa, men nou pa konnen se nan mitan nou ke yo te leve. Nou pa t janm ba yo ankadreman lè yo te bezwen l lan. Nou pa t janm ba yo soutyen. Èske w te konnen? Mwen menm antanke yon jèn ki pa viv nan peyi a but ki konn doulè jèn ayisyen. Paske m se yon jèn ki te leve nan peyi an tan sistèm sa. M se yon pitit malerèz menm jan ansanm avèk yon pakèt jèn k ap soufri nan moman. Èske w te konnen konbyen jèn maten an ki leve k ta anvi swiside tèt yo? Konbyen jèn ki pa anvi viv ankò paske sistèm sa ap fini ansanm avèk yo? Epi ou menm ou kontribye ladan l, apre sa w ap di viv Ayiti, yon bon, yon pi bon demen. Zen Facebook pa enterese m. Plezi, like, follow pa enterese m. Mwen pote mesaj mwen yo, motivasyon m yo ansanm avèk jèn ki vle tande l. Jèn ki santi ke yo dwe tande l paske jan sosyete a ye la, si yo pa ede tèt yo, pèsonn p ap ede yo. Jèn ki p ap tann pou yo lonje men ba yo sèlman, men ki prè pou montre yo kòman pou yo peche pwason yo. Si m te bezwen fè lajan sou jèn sa yo, menm jan avèk yon pakèt moun k ap pran avantaj sou yo, montre yo sesi, montre sela, fè yo peye milyon 20 an, m t ap fè l menm fason sa tou. Wè jèn sa, lè l antre nan Shama Promo, nou ouvri pòt pou li avèk kapasite l. Nou pa mete 1000 dola sou kou l, 2000 dola sou kou l pou nou fè lajan sou tèt li. Wè Shama Promo, nou kreye l avèk lanmou. Lè l te ouvri, l te ouvri gratis. Men yon pakèt jèn pa t konn enpòtans li lè l te ouvri gratis lan. Aktyèlman la yo jwenn pwofesè ki aprann yo espanyòl, yo jwenn pwofesè ki aprann yo anglè, yo jwenn kou marketing, yo jwenn kòman pou yo aprann fè biznis pa yo. Laj ap antre sou nou, nou renmen zen. Laj ap antre sou nou, nou nan kominote tout jounen nou nan mikwo n ap di ki pwoblèm peyi an genyen but nou p ap chèche solisyon pou nou kenbe men jenès sa k ap detwi an. Enben, jèn sa a kreye opòtinite ki ka pèmèt ke l kenbe jèn sa yo. Li kenbe men yon pakèt jèn, petèt demen si Dye vle yo ta pral rele yo bandi nan rezo a. Petèt ke yo ta pral popilè paske yo te fon kidnapin oubyen yo te tiye yon moun. Se sa ke m retire. Travay la fenk kòmanse. Travay la pa pafè. Men nou fè l la fason nou kapab, avèk ti zong nou jan nou kapab. Men ou menm ki monte sou rezo a, ou wè jèn sa ap ede lòt jèn, ou wè jèn sa ap kenbe men lòt jèn. Poukisa w pa fè de mèm? Kreye. Kreye nan kominote w olye pou w ap pran pòz bèl pou moun ka swiv ou, fè yo pral nan zen, fè yo pral nan komeraj pou ou, mete non yo nan lari pou fè sal yo. Kreye. Kominote nou an bezwen plis ke sa. Aktyèlman la nou gen jèn ki kreye pwòp restoran pa yo nan Lenbe, nan Gonayiv. Nou gen jèn ki pral kreye toujou nan tout depatman yo. Ou konn konbyen ti jèn ou pral rele bandi pi devan, k ap kreye nan moman? Ou konn konbyen jèn ki pral mete liv lan de kote paske l wè liv lan pa sèvi l anyen nan kominote a, dat l ap etidye l pa sèvi l anyen, se yon zam yo pral ba li? Enben se posiblite sa ke m ouvri. Jèn, lè yo antre nan Shama Promo, yo jwenn sipò moral. Jèn, lè yo antre nan Shama Promo, yo jwenn ankadreman pou yo santi ke gon pi bon demen. Pou yo santi ke l pa nesesè pou y al fon salte pou yo reyisi. Nou ka wè m ap pale ansanm avèk awogans, men m vrèman fatige ansanm avèk Ayisyen k pa vle wè lòt Ayisyen pwogrese. M vrèman fatige ansanm avèk Ayisyen k pran pòz patriyotik alòske se yo menm k ap anfonse pwòp nou menm nan twou. Si w pa renmen videyo m yo, it's ok pa gade yo. Si w pa renmen follow m, it's ok pa follow m. Men nou gen twòp kriz nan peyi nou pou kounye a pou n ap viv tankou chen manje chen. Nou gen twòp salte nan kominote nou n ap aplodi pou li, pa alòske nou gen jèn de valè ki gen konesans, ki gen anpil talan. Pou valè jèn talan ki tounen kidnapè. Pou valè jèn avèk kapasite ki tounen gwo gwo zenglendo jan n ap rele yo a. Ki tounen bandi jan n ap pibliye yo a. Ki pral gen yon minòt nan men yo demen si Dye ve la. Men si yo te vin avèk talan yo, posiblite pou yo di w men kisa yo konn fè, ou pa t ap aplodi yo. Men kon yo tounen bandi, ou afiche yo. Kon yo tounen bandi, ou sipòte yo al follow yo. Pran konsyans. Aktyèlman la plis pase 6000 jèn ayisyen. Anpil jèn ki gen volonte, ki konn pou kisa yo antre, e y ap jwi opòtinite a. E nou pral ouvè plis pòt pou yo toujou. Men ou menm k ap gade m la, chak fwa w panse a fè mal ansanm avèk jèn sa k ap pale avè w la, ki kreye platfòm sa, ki kreye opòtinite sa. Chak fwa w ta panse a fè mal ansanm avèk yon ajan ke w wè deyò a, yon ajan Shama Promo, reflechi se yon jèn ke nou retire deyò a, petèt ki ta pral detwi lavi l. Petèt vi jèn sa ta pral pase mal. Li jwenn yon wout a sòti. Nou gen jèn manman. Nou gen jèn ki pou kò yo nan Sendomeng kote yo pa gen valè. Nou gen jèn ki te viktim abi seksyèlman, vèbalman, ki la, ki ap nouri lespri yo chak jou, k ap aprann gen konfyans nan tèt yo ankò. Ou vle detwi sa? Shama Promo pa yon biznis. Li son platfòm ki pou ankadre, ede geri blesi jèn sa yo. M pa pale avèk ògèy, men chak fwa yon Ayisyen eseye kreye yon bagay pou ede kominote a, nou vle kraze l. Men lè yon lòt nasyon vini, lè yon lòt nasyon vini avèk biznis, lè yon lòt nasyon vin peze kou nou, nou pa menm konn ki lang yo pale, nou pa menm pale lang yo, yo pa eseye konprann nou. Nou ouvri tout kè nou ansanm avèk li. Nou ba yo tout ou menm, san kritik, san jijman, paske l se lòt nasyon. Poukisa nou vle detwi pwòp Ayisyen parèy pa nou? Yon pakèt nan nou ki trè koni nan kominote a. M pa konn nan zafè nou non. Men nou kreye yon pakèt bagay pou nou mete pye sou kou jèn sa yo. Nou kreye biznis 1000 dola, 2000 dola, sa se biznis pa nou. Men mwen menm mwen ouvri pòt ansanm avèk jèn yo, m konnen yo pa gen mwayen pou yo menm gen 20 dola nan pòch yo. Mwen deside di konsa ou ka antre avèk 15 dola menm. Ou ka antre avèk sa ke w genyen an menm. Nou ankadre w. Nou pa egzije w pou w ap peye yon goud lemwa, men lòt biznis lòt nasyon an lè l antre, nou tout kouri antre ladan tankou pami lafoul, nou fè l konfyans tankou se avèg. Nou p ap ka janm al eseye sabote l paske nou pè l, li se yon lòt nasyon. M ap repete ankò, Shama Promo se yon platfòm ki la pou ankadre jèn yo. Nou eseye antre nan Shama Promo, nou pran pòz nou enskri pou nou vin konnen ki sa k dèyè Shama Promo. Sa k dèyè Shama Promo a se lanmou, se jèn sa k ap pale avèk ou avèk tout li menm, avèk tout kè l. Y ap toujou rele nou bèt nwa, y ap toujou ba nou non ke nou pa vle tande a. Y ap toujou di nou se chen manje chen ke nou ye. Lè nou ale la Sendomeng, Dominiken ap pran mete pye sou tèt nou. Men lè yon jèn nan Shama Promo, li Sendomeng, li ka di li ka mete yon viza. Li ka di konsa avèk pwòp kouraj travay mwen m pa bezwen al fè yon Dominiken fè ban m imilyasyon, pase m nan tenten. vyole m, ranse ansanm avèk mwen. Men se sa nou pote nan Shama Promo. Shama Promo, se fòs lanmou. N ap pouse pou pi devan. Men m konnen ap gen anpil moun ki pral anfas. It's ok, kreye pou kominote a, m vle pou nou kreye pou kominote a. Men pa fè l yon fason pou nou detwi lòt. M pa nan biznis ou. Fè sa w vle fè. Men mwen menm m ap fè yon bagay avèk tout kè m. M p ap janm regrèt ke m fè l. E platfòm sa gen pou l ouvri pòt avèk pakèt lòt jèn nan tout kwen peyi an. M pa bezwen diplòm nan men nou. M pa bezwen meday nan men nou. Se pa like lan, se pa abòne a. Se sa m vin ofri a. M vin ofri opòtinite sa pou yon jèn ki fatige, yon jèn ki bezwen wout a sòti. Shama Promo pa gen lamann ladan l. Shama Promo, lè w antre ladan l, yo pa di konsa ke w pral rich nan pòt la. Men li ofri w opòtinite pou retire tèt ou nan sitiyasyon ke w ye jodi a. Si yon moun ap ofri w dyaman avèk lò, moun ap ofri w pou w annik fè lajan san w pa t travay, se pa sa Shama Promo ye. Li aprann ou travay e renmen sa w ap fè a. Li aprann ou kreye e konstwi pou demen. Ou menm si yon jèn ki tande pale de Shama Promo, nou sèlman pran jèn ki detèmine, ki bouke ansanm avèk sosyete sa k ap kokobe l, ki bouke ansanm avèk seri de moun ki ap anfonse yo nan twou olye pou yo ta ba yo konsèy pou yo avanse, pou yo travay pou tèt yo. Si w swiv mwen, ou gen dwa pa renmen sa k ap soti nan bouch mwen. Ou gen dwa pa renmen sa m ap di yo sou rezo a. Ou gen dwa pa renmen fòm tèt mwen. Ou gen dwa pa renmen sa m ap di yo. It's ok. Men mwen menm, si w swiv paj mwen, w se yon jèn ki vle avanse, bay dèyè w de tap. Lè yon moun ap pwomèt ou, fè w fo pwomès pou al fè yon bagay ki mal, di m vo plis ke sa. Lè yon moun ap ofri w dyaman avèk lò san w pa travay, pa janm kouri dèyè lajan fasil. Lavi a pa t janm fasil. M pa janm wè siksè mache san travay. Si yon moun ofri w pou l di w l ap fè w rive pou w fè yon salte, panse gen lòt posiblite tankou Shama Promo ki ouvri pòt pou ou. Mwen renmen nou.